Bon sole, bon sole, bon sole a tout Ayisyen nan lemond antye. Bon sole avèk zansèt nou yo, Awochenago Bilolo, avèk tout fòs ginen an. Fòs maskilen e fòs feminen nan. Nou salwe w, nou di w mèsi pou tout sa w fè e tout sa w ap kontinye fè. Nou di mèsi avèk ansyen zansèt yo, Anpir Jean-Jacques Dessalines. Nou di w mèsi pou tout gwo travay ou fè e tout gwo travay ou te toujou fè pou nou. Kapra lanmò, Boukman, bò kay Manbo Inan. M konnen anivèsire nou pral vini, anivèsè nou pral vini la 14 out. Nou salye tout ansyen yo, Grann Gitann, Tant Toya, Cécile Fatima, tout fanm vanyan yo. Chalmay Peral, nou salwe e Anakawona, Queen Anakawona, King Kawonabo, nou salwe tout 5 kasika yo, tout gwòt yo, nou salwe nou nan non Ginen an. Peace, lapè, limyè, netwayaj, mwen voye pou nou nan spiritual realm nan. Pitit ou yo bezwen w. Mwen mande padon pou yo, sitou sa ki nan relijyon yo. Mank konesans, mank edikasyon, mizè, grangou ka fè yon pèp fè nenpòt malpwòprete. Sa ki pa gen karaktè yo. E m gen yon mesay tou pou tout fo vodrizan yo, fo vodrizan katolik yo, frè mason malfektè yo, kabal kriminèl yo k ap li non bib tèt anba k pa konn ki sa l ye. Pwotestan ki fè nou t al nan pwotestan se pou sinistre apre move tan ki te pase ann Ayiti. Sa k fè nou mete rad Kennedy, rad pèpè sou nou kounye a, se paske move tan ki te pase ann Ayiti, nou te pèdi, nou te detri tout sa nou te genyen, te detri, ki fè nou vin pwotestan jodi a. Pèp ayisyen, nou pa konn Bib sa k nan men nou an, ki tèt anba n ap li, ki s on Bib, si nou te vle li l, nou te ka konprann li tou piti, nou te ka li nan pati ki make John. Malgre sa, nou pa gen vrèman Bib la nan men nou. Bib sa te kreye pou kite nou nan esklavaj. Pou kite nou fè nou konnen byen nou, se nan syèl la li ye. Piga nou travay, piga nou fè efò, piga nou bati, piga nou edike tèt nou, pase se nan syèl nou prale, nou prale tankou yon anj, nou pral abiye tou de blan, nou pral nan paradi. Tout sa se mantò yo ba nou. Lanfè w, paradi w se sou tè a pandan w ap viv lan. Paske depi w leve, ou pa ka manje, ou nan mizè, ou pa ka mete yon rad pwòp, ou pa ka edike tèt ou, ou pa ka edike pitit ou, sa se yon lanfè li ye. Men depi w ap travay, ou pwòp, ou clean, w ap ede kominote w, ou edike tèt ou, peyi w pwòp, ou jwenn tout sa w bezwen nan peyi w. Se yon paradi l ye. Manman nou latè a, Gaya, ba nou tout sa nou bezwen sou tè sa a. Pa gen anyen k ap tann nou nan syèl. Pa gen okenn syèl. Nou gen difran dimansyon. Nou gen difran dimansyon ke menm lè nou travèse, menm lè nou pa menm bezwen travèse, nou ka nan dimansyon sa yo, pèp ayisyen. An nou kite ignoran, an nou mete relijyon de kote, sa se yon bagay pèsonèl avèk tèt ou. Si w te konn medite, ou te konn kisa w ye, m pa kwè se nan relijyon ou ta pral foure tèt ou. Paske se yon bagay ki fè moun sòt. Paske menm nèg sa k devan w lan k ap ouvè gòj li, k ap fè bri, k ap rele tèt li pastè, pastoris lan, li pa konn anyen nan anyen, li se yon esklav mantal. Menm liv sa l ap li a, l pa ka li l. Paske nenpòt deskripsyon ke yon moun ekri pou ou, liv sa se yon fiksyon li ye. Se yon liv, Bib sa n ap rele liv la, nou ka chire l, nou siye dèyè nou, n al nan twalèt avèk li. Jan w wè Ayiti, lè potko gen pye pè twalèt, lè moun pral nan twalèt, se dèyè yo, se fèy kaye, timoun fin konpoze, se a fèy kaye sa yo siye dèyè yo al nan twalèt, fèy bannann. Ou ka pran fèy bib sa w siye dèyè w, w al nan twalèt avèk li, ou ka boule l, ou ka fè sa w vle avè l. Se yon liv, e yon di w pa sipoze boule liv, ou pa sipoze chire liv. Se kou wè nenpòt liv fiksyon moun k ap rakonte w istwa li ye. Se pa yon verite ki ladan l. Enèji sa n ap rele Jezi a, se pa non l, se pa t konsa l te rele. Li te rele Jachwa ben Jozèf. Li te yon gason tankou tout gason. Li te gen de boul grenn nan bouda l. Li te konn, li te gen madanm, li te gen pitit. Dènye fwa kote l t ap viv, se nan nò an Frans, nan pati nan nò an Frans lan, se la dènye vi l. Pase an Frans se Ewop. Se la li te fè dènye vi l. Kote l t al aprann majisyen, se nan ansyen Kemit, kote n ap rele Ejip kounye a. Se la li t al aprann maji. Apre sa, li t al nan pati Endyen nan, kote se pa modèn Endyen sa n ap gade kounye a non. Pase tout planèt la, se te moun ki sanble avèk nou ki te ladan l. Menm Ewop, se nou menm moun nwa ki te nan tè sa a. Li di nou l pa vin pou l te sove nou. An nou aprann li. Lè fini, Bib sa a manke 16 liv ladan l. Si l manke 16 liv, 16 liv, liv li manke yo, kisa nou konnen ladan l? Kote liv, kote anj yo te pale nou an? Kote liv of Enoch? Kote gwo giant anj sa yo li te pale nou ki nan Bib la? Kote l? Èske nou li l? Èske nou li de, de, èske nou konn ki liv ki rele de Akofa? Akafwa ou Akofa? M pa sonje l. M ap sèlman, m p ap sonje l, m pa pral gen tan pou m gade l, pou m te ba nou non an egzakteman jan non an rele a. An nou mete ignoran nou de kote, an nou wè peyi, an nou bati Ayiti. Anpil nou menm, nou fè peyi a anpil mal nan kolonize timoun nou yo. Pase anpil timoun nou yo se gwo syans yo ye. Yo te gen dwa gwo minyòm, yo te gen dwa gwo nimewoloji, yo te gen dwa gwo enjenyè, men nou depi piti nou ba yon bib kenbe nan men yo, menm si nou menm nou pa menm konn li, nou menm nou mete yo devan nou, nou mete yo legliz. Nou marye yo a 18 an, timoun yo pa menm gen esperyans. Nou fòse yo marye avèk yon lòt ti jenn gason legliz la ki gen dwa pa t menm renmen, se pa fi sa l te renmen. Li gen dwa lè l ap sot legliz, fi l renmen an, li nan lari a. Fi l renmen an, li wè l ap mache byen bèl, men koz relijyon li pa menm ka poze fi sa a kesyon. Se nan legliz la pou l rete. Oubyen se yon lòt bout legliz ki menm jan avèk li pou l al chèche yon lòt demwazèl pou l renmen. Pase nou rele nou menm ki pa nan relijyon nan, nou rele nou moun deyò. Nou rele nou payen. Men, nou konnen mank konesans, on pèp ki pa konn istwa l, li p ap konn kote l prale. On pèp ki pa gen konesans, se on pèp ki avèg, ki soud, ki bèbè. Se nou menm Ayisyen ki nan relijyon. Lè m di relijyon, menm nou menm ki nan fremason an, menm nou menm ki nan vodou katolik sa a, menm nou menm k ap fè sin de lakwa ki pote kwa nan kò nou, menm nou menm k avèk on bag masonik nan dwèt nou, nou pa konn ki sa l ye, nou pa menm konnen etwal sa ki nan bag la, ki sa l reprezante, nou pa konn anyen nan anyen. Se pa nou menm sèlman ki nan relijyon an non, pèp ayisyen. Ebyen, mwen fè yon videyo, mwen fè yon odyo an lang ayisyen, mwen fè youn an lang anglè. Men m konnen nou se yon pèp, se sou zen sèlman nou kanpe, gade moun k ap di betiz, nou pa gen bon sans nou sou nou, men sa fè videyo m yo plis se an anglè plis moun ki gade yo, sa fè m prèske pa fè videyo pou nou, pou m te ka edike nou anpil konesans ke lanati ban mwen. M kenbe yo, petèt on jou, lè m ka rete an Ayiti, m konnen m ap jwenn de twa timoun ki ta renmen konnen, ki ta renmen poze m kesyon pou m montre yo sa m konnen. Mwen se yon ansyen zansèt ki retounen. Mwen se yon ansyen soul. Mwen gen anpil bagay nan kalbas tèt mwen. Mwen te ka ede nou, m te ka montre nou pou nou gen yon lavi miyò sou tè sa a. Men avèk regrè, ignoran nou, m pa ka fòse l ba nou, m pa ka fòse l nan sèvèl nou, nou p ap konprann li. Poukisa m fè ti videyo sa, se pou anpil nou menm an Ayiti k ap viv lòt bò dlo nan tout planèt la, ki panse entèvansyon militè pral sove nou pèp ayisyen. Si nou te konn istwa nou depi avan Kolonbya, depi avan Columbus, Christophe Colomb, si nou te konn istwa nou, nou konnen ki pèp ki t ap viv sou tè a, an Ayiti. Nou konnen nou menm nou son pèp nou soti nan tout planèt la avan gran tranbleman de tè ki te genyen an, ki divize dlo yo, ki fè nou menm nou divize avèk youn avèk lòt. Men zansèt nou yo te konn travèse soti nan tout pati nan planèt la pa ti kannòt pou n ale nan kominote a, pou n ale fè edikasyon nou, pou nou youn aprann de lòt. Menm lè afè esklavaj sa yo di nou yo te bote nou nan bato nigriye pou nou te rive Kwabosal, se pa konsa istwa sa te ye. Menm foto zansèt nou yo Desalin y ap montre nou si w tape nan Google search, se pa konsa Desalin sanble. Mwen jwenn vrèman foto Desalin, m jwenn vrèman foto Tousen, m jwenn vrèman foto anpil zansèt nou yo ki t ap viv nan il sa ki rele Nòt Ayiti, ki Atlantik, yon peyi ki espesyal. Se yon tè espirityèl, se pa nenpòt tè li ye, pèp ayisyen. Avèk regrè nou pa konn valè tè sa a. Nou tout ap kouri pou Baden, nou tout ap vann tè nou, vann bèt nou pou nou pran bato, al mouri nan bato, nou bezwen ale nan Bahamas, de Bahamas nou pase pou nou vin tonbe Ozetazini, menm si nou te rive la California, la Miami, y ap pipe nou tounen bak ann Ayiti si nou gen plis move chans pase tout moun. Gen ladan yo, yo kenbe yo Miami, yo mete yo nan prizon pou 3 semèn. Mwen gen fanmi m ke ki pran nan bagay sa tou. Men gen ladan yo, lè yo fin gade, yo esplike yo, e depi lontan se konsa l te toujou ye, lè Ayisyen ap kouri kite Ayiti pou yo pran bato sou Divalye, nenpòt jan l te a pran kanntè pou yo vin Miami, te toujou gen yon pè ki resevwa yo. Kounye la a, pè sa a, li resevwa yo, kounye la a menm imigrasyon konn ba yo chans yo. Men se pa tout moun ki jwenn chans. Lè yo gentan met pye yo rive sou tè a pou Miami, yo t ap gentan ki gen chans yo, yo kenbe yo, mete yo nan prizon, yo rele yo nan konm, yo mete yo nan prizon pou yon 3, 4 semèn, apre yo review case yo, yo gade case yo, si y ap asèpte kenbe yo, yo kite yo. Si yo p ap asèpte kenbe yo, yo tounen yo back ann Ayiti. Se yon bagay k ap fèt lontan. Men anpil nou menm ki te konn pran kanntè depi sou Divalye, kote nou ye kounye a? Anpil nou menm ki pran egzil apre Divalye tonbe, apre Janklod tonbe, kote nou ye kounye a? Anpil nou menm jiska mentnan nou isit n ap fè vye politik pou nou kenbe peyi sa a anba gòj li, pou nou kenbe pèp ayisyen nan mizè. Sou Aristide, menm bagay. Kounye a vin sou Martelly, menm bagay. Kounye a pase sou Moïse, menm bagay. Mwen aprann gen yon entèvansyon militè k ap retounen ann Ayiti pase Ozetazini pa janm kite Ayiti. Pa okipe nou, Nasyonzini toujou ann Ayiti. OEA toujou ann Ayiti. Se pa Ayisyen k ap dirije ann Ayiti. Menm si w wè Ariel Henry, Moïse, menm lè Estime, peyi Ayiti te gen yon sèl lidè ki te rele Empire Jean Jacques Dessalines. Nou wè apre yo fin asasine l, yo toufe l nan yon reyinyon kay Petyon. Nou wè Christophe divize tè a, li pran mwatye, e Petyon menm pran rès la ki rele nan wès, kote ki Pòtoprens ki on lanfè kote pou moun rete a. Men Christophe li menm li te bati nan Okap, li te bati nan zòn sa yo, li pa t kite zòn nan tonbe tankou Pòtoprens k ap pran plezi yo toutan. Lè w gade moun Pòtoprens, se moun ki sou rara, k ap danse rara toutan. Lè nou di moun Pòtoprens, nou konnen sou Divalye, li te voye anmase yon pakèt abitan andeyò pou te vin toujou vin danse rara kanaval pou li nan Pòtoprens. Anpil ladan yo, se yo menm ki al te ateri nan Site Solèy, nan gèto yo, nan Matisan, paske Matisan se yon peyi ki te bèl li te ye. Tout Ayiti, menm Pòtoprens lan, se yon kote ki te bèl. Pòtoprens pa t konsa. Mwen ankouraje nou, al fè rechèch nan 1915, n ap gade kòman Pòtoprens te ye. N ap gade kijan orijino pèp ayisyen sa a te ye. Nou pa t gwo, nou pa t fat, nou pa t gen gwo vant, nou pa t lèd. Nou te yon pwòp pèp ki te bèl, nou te yon pèp ki te konn mete pantalon nou nan senti nou avèk sentiwon. Jenn fanm nou yo pa t konn mache toutouni. Nou te gen espirityalite, kilti nou ki se vodou, ki se lanati. Vodou sinifi spirit. Menm jan n ap rele yon Jezi, nou konn se yon espri li ye a, enben se sa vodou sinifi. Yo vann nou li pou yon bagay sal, avèk regrè, mank konesans nou, nou asèpte l. Men m pa ka fòse nou, e fòse espirityalite nan tèt nou, paske fò nou te fèt avèk li, fò lanati te wè konsyans nou pou l te kite nou devlope l lakay nou. Ebyen, pèp ayisyen, si nou gen sosyo rezo, si nou jwenn mesaj sa, rele anmwe dèyè Kinya ki bezwen antre an Ayiti, ki bezwen pran tèt on fòs pou l antre an Ayiti. Yo panse yo sanble avèk nou. Nou pa menm moun a moun sa yo. Nou pa menm moun avèk Afriken yo. Nou pa manje menm manje avè yo. Nou pa danse menm jan avè yo. Nou pa gen menm spirityalite. Nou pa sanble avè yo. Ok? Lè fini Kinya, e Afrika, pati Afrika sa se yon kote ki gen tout kalte maladi. Se yon kote ki gen Ibola, se yon kote ki gen tout vye lafyèv. Menm si w ap kite Ozetazini, ou prale an Afrik, fò w pran plizyè piki pou w pa malad. Lè nou pran moun sa yo, nou menm nou pa rele anmwe, bat chalbare dèyè moun sa yo ki gen foli ale pran an chaj, an tèt misyon pou Ozetazini, pou Kanada, pou an Frans, pou Speny, pou tout, pou Dominiken Repiblik k ap rele anmwe depi apre Moyiz, apre yo fin asasine Moyiz. Yo bezwen on military fòs antre an Ayiti pou yo ka kontinye fon on genocide sou nou, sou konn non Rwanda. Eske nou te bay Ariel Henry gouvène peyi pou nou? Eske nou te mete Ariel Henry an chay tèt peyi a pou nou? Non. Eske nou te bay Martelly gouvènman? Non. Se Etazini, se Clinton, se Hillary Clinton ki te mete Martelly. Moïse se yo menm ki te mete l. Se yon peyi depi apre 1915, se yo menm ki kreye lwa yo, se yo menm ki dwe, se yo menm dwàn nan se pou yo, se yo menm finans depatman, lajan k ap antre nan kès leta a retounen vin jwenn Ozetazini isit. Èske nou menm pèp ayisyen nou te konn sa? Dwàn k ap antre lajan, dwàn k ap antre zam soti Ozetazini, soti nan pòt Miami pou rive al touye nou, al teworize nou, ti jèn gason nou yo, nou wè ka zam sa nan men yo a, èske yo konn vwayaje? Zam sa w wè la, se pi gwo biznis li ye nan lemond antye. Dwòg biznis sa nou wè k ap soti Kolonbya, k ap soti nan tout peyi, tout nèg ki rele tèt yo depite, senatè an Ayiti ki antre nan bagay dwòg, dwòg sal yo a, Ozetazini se yon pyèj li te mete pou yo. Yo konnen yon jou yo t ap met dosye sou yo, kounye a lè yo te bezwen fè yon entèvansyon nan peyi a pou yo pa t ka pale, pou yo pa t gen lavwa a chapit, paske anpil ladan yo, manman yo, pitit yo, frè yo, sè yo, madanm yo, se nan peyi etranje y ap viv, yo p ap viv nan peyi a. Se plan yo. Èske nou chonje Lambert Doul gen 30 an depi l ap travay toutè CIA pou Ozetazini? E poutan se li menm ki te an chaj chanm depite a, chanm senatè lan? Èske se pa yon krim li ye nan imanite? M konnen nou gen dwa pa tande videyo sa, but pataje l nou menm nan tout social media la pou make sure pa asèpte okenn military force entèvansyon nan peyi a ki pou vin vyole ti fi nou yo, ti gason nou yo, vin gwòs yo pou bonbon. Se sa MINUSCA te fè. Lè fini, lè al nan yon militè, mwen ba nou advice, al tande Rod Joseph lè l ap pale depi w gen military entèvansyon nan peyi w, men sa yo fè, y ap kite zam yo nan peyi a pou kontinye teworize nou. Ti sa k gen an Ayiti la, pèp ayisyen te ka rezoud sa, menm si vye polis sa yo, anpil ladan yo nan gang, men sa k pa nan gang yo avèk pèp la te ka rezoud sa, se anbasad yo ki pa vle fè ensekirite nan peyi a pou yo ka kontinye kontwole nou, pèp ayisyen. Se rele pou Kinya, nenpòt koulè, nenpòt fòs. Dominiken Repiblik pa ka tann kilè pou l bay nèg li yo al fè genocide, al touye nou an Ayiti. Se plan yo. Ou pa wè Dominiken Repiblik, ou pa wè Abinader ap mande toutan pou yon fòs antre nan peyi a, yo konn kisa yo bezwen. Yo konnen yo pa gen yon istwa, yo konnen tè dominiken an se pou nou li ye, yo bezwen pou extinct nou. Mezanmi, pèp ayisyen, se pa premye pèp ki konn detwi sou latè a non. Se pa premye silivizasyon sèlman k konn gentan gen silivizasyon yo pou kont yo. Kounye a, yo vin disparèt sou tè a non. Se yon bagay k ap fèt toutan wi. Pèp ayisyen, se leve kanpe pou goumen wi. Pèp ayisyen, se pa nou menm ki pa gen sèvèl nan tèt nou an. Nou pa sipoze asèpte antre pitit fi nou, pitit gason nou, si yo pa ka rete Pòtoprens, se fout voye yo andeyò wi. Se pa asèpte, menm si yo pa konn anyen nan edikasyon, paske se yon lekòl bòlèt ki gen an Ayiti, menm si yo pa renmen an Ayiti, se vle yo vle fè yo kite peyi a yo menm, yo pral lage yon bonm sou ti rès ki rete yo, kounye a yo pral pran peyi nou. Èske nou fè rechèch kisa yo te fè an Japon? Èske nou fè rechèch kijan tanndat y ap lage bonm sou yon nasyon nan tout planèt la, kounye a tèt tè a vin pa gen anyen ki ka leve ladann ankò? Se dèyè min nou yo ye, se dèyè lò nou yo ye, se dèyè kapè nou yo ye, se dèyè toksit nou yo ye, se dèyè byen nou yo ye, yo bezwen disparèt pèp la. Èske nou te tande yon voice kote youn nan kolon yo te di y ap fè nou youn touye lòt, nou youn detwi lòt, yo di nou yo gen zam, yo di nou y ap touye nou tout, y ap pran de twa nan nou menm pou yo fè nou kouple avèk dominiken yo, yo bezwen moun po jòn an Ayiti. Pèp ayisyen se rele anmwe pou pa asèpte okenn entèvansyon antre nan peyi a. E nou konnen Ariel pa gen bouch pou l met desizyon, se peyi etranje. Kenya sa w wè a, se Paul Kadhafi, Rwanda, se Obama, se Clinton, se madanm li, ok? Se lalin, se souson, menm si w wè yo kite peyi a, se yo menm k ap dirije peyi a. Kòman w fè on tranbleman de tè fèt depi 2010, jiska mentnan pa gen okenn palè ki ka rebati? Enben, anbasad ameriken w ap gade la, se li menm ki palè pou Ayiti. Se li menm ki gen tout konplo, gen anba tè nan anbasad la, gen sa nou rele anba lakay pou nan anbasad sa a. Pa gon krim yo pa fè nan anbasad la. Anbasad yo vyole timoun nou yo nan machin diplomat yo. Anbasad nou yo kouche a tifi nou, ti gason nou yo toutan. Nou menm ki gen foli nou bezwen al Ayiti, pa wè pou n al an Ayiti pou n al benyen nan lanmè, pou n al benyen nan sodo, pou n al manje pwason boukannen bò lanmè. Nou bezwen manje pwason ayisyen nenpòt kote nou ye. Al fout boukannen pwason lakay nou. Se wè pou n wè pou n al devlope Ayiti pou nou leve kanpe. Pou nou goumen pou Ayiti, pèp ayisyen, pèp nou yo, zansèt nou yo te goumen pou te ba nou tè sa a. Zansèt nou yo te goumen pou te bay imanite, libète. Nou menm nou ka fè sa tou. Pèp ayisyen, lè nou jwenn videyo sa a, pataje li, voye l bay tout moun nan tout planèt la pou di nou pa vle Kinya al ba nou Ibola, move maladi an Ayiti. Nou pa vle okenn Brezil, nou nan anpil lòt peyi afriken yo, 400 milyon dola sa a, yo di yo pral mande èd pou militè sa yo ale an Ayiti yo. Sa w te panse k ta pral rive? Kiyès ou panse k pral peye l? Ki moun ki pral peye l? Se nou menm wi. Se dèt yo pral fè sou do nou fanm jenerasyon an jenerasyon. Yo deja fè yon dèt sou do nou avèk Petro Caribe a. Kounye a, dènye fwa ou pa tande Ozetazini di konsa Ayiti gen grangou. Ou pa tande Ozetazini di konsa Ayiti gen grangou, yo prete nou kòb pou ba nou, pou bay Ayiti manje. Kot manje a? Olye te ede nou, ba nou dlo pou pèp la fè agrikilti, olye te al Latibonit pou etire gang sa yo kounye a, pou yo te di nou y ap netwaye pou nou te ka fè agrikilti diri nou, ou pa wè Clinton detri diri Latibonit, ok, Youri Latòti pran èd pou l detri diri Latibonit, pote rat nan Latibonit, kounye a pou tè sa a. Ok. Èske w pa wè li kontinye? Èske w pa wè li kontinye? Kounye a kisa k ap pase nan Latibonit? Se mache touye moun. Ok? Èske w pa wè se mache touye moun nan Latibonit? Mache met dife lakay yo, mache touye yo lè yo pral nan jaden yo. Èske n pa wè se sa k ap fèt Latibonit kounye a? Pou fè pèp la vin, pou plèn nan vin yon plèn pa gen moun ladan l ankò pèp ayisyen. Ok? Èske w pa wè w pa ka pase nan Matisan? Se dlo, se fatra, se la ki gen pil richès yo. Èske w pa wè se sa y ap fè kounye la menm? Yo bay Izo bato pou l pase sou lanmè, moute desann al fè kidnape yo, tout fè sa yo vle, yon pakèt jenn timoun ki pa gen bon sans yo sou yo. Pèp ayisyen se rele anmwey dèyè Kenya, dèyè nenpòt military fòs ki bezwen antre an Ayiti, ki pral ba nou Ibola, ki pral ba nou. Kounye a menm nou menm Ozetazini nou pap ka vin yo Ozetazini pral mete lè kòmanse gen maladi Ibola an Ayiti Ozetazini avèk tout lòt lafyèv yo yo Ozetazini pral pase yon lwa sitou nou menm ki spirityalite ki pa pran vaksen yo pral pase yon lwa kounye a si nap kite Ayiti pou nou vin Ozetazini yo pral pase yon lwa kounye a si nou pa pran vaksen an nou pap ka antre Ozetazini. Depi nou kite fòs kinya, fòs moun sa yo, gwoup sa yo soti an Afrik al Ayiti, Brezil, avèk anpil peyi ki gen move maladi yo, yo pral pote yo ba nou. Pèp ayisyen, zansèt nou yo fè twòp pou nou. Desalin fè twòp, Kapral, Ama, Tousen, Chalmay, yo fè twòp pou nou. Nou sipoze leve kanpe pou n pran endepandan nou pou peyi sa. Si nou pa fè sa, n ap peye sa an jenerasyon an jenerasyon, pèp ayisyen. M p ap fè voice la anpil, paske m konnen nou renmen tande rapyay. Nou p ap tande lè yo voye yon mesaj ba nou, men m p ap ka rete bouch pe pou m pa pale, pou m di nou men sa k dèyè entèvansyon sa a ki pral Ayiti a. Ariel pa konn anyen ladan l, Ariel se yon zonbi, lè fini nou gen yon konstitisyon 1805, mai 1805, zansèt nou yo ba nou yon konstitisyon. Pèsonn military pa ka antre pye yo sou tè a, yo fòse fòs yo sou tè a 1915, kounye a rive a 1934, Nou wè sa k pase ann Ayiti, nou wè sa k pase pèp ayisyen an, nou wè kote nou soti, nou se yon pèp ki te konn travay a tèt nou, nou se yon pèp nou te konn, nou pa t tout pèp sa a, men nou te ka bay tèt nou manje. Kounye a, gade nan kisa Ayiti. So called technology, kounye a, tout avèk yon telefòn nan men yo. Kounye a, tout jenn gason avèk yon motosiklèt nan lari ap kouri moute kouri desann ki pa bay edikasyon valè. Tout jenn gason, ti jenn timoun kounye a bezwen al vann nan biwo de echanj. E ni sa k ap kouri vini yo, menm si yo te fin fè filo yo, menm la nan McDonald yo p ap ka travay. Ou pa pale anglè, ou pa pale lang nou, ou pa konn anyen nan anyen. E fini kot travay la. Kounye a yo tout lou yo pa pral lekòl, y ap tann viza nan men Baden. Y ap tann viza nan men Baden. Ou pa wè, yo detri klas ekonomi nou an Ayiti, nou menm ki isit ki pa menm gen anpil nan men nou an, paske ti sa nan gen nan men nou an, fò nou peye bil nou, fò nou ede moun an Ayiti, fò nou okipe timoun ki bezwen èd nou. Kounye a, ki sa yo fè? Lè yo fè w antre twa, kat fanmi ou vin nan peyi a, sou kont ou kriye. Yo fè w siyen sou pou yo. Se sou do w yo vini. Se ou menm ki pou ba yo manje. Se ou menm kounye a, an nou di tankou mwen menm k ap viv nan yon peyi fredi. Kounye a se nan chalè m ye. Si yo te parèt la, yo pa t vin a rad yo. Kounye a, pa pou m al achte rad pou yo? Kote m jwenn 5, 600 dola m pral met sou kredi kat pou m al achte ba yo a? Kounye a, o mwen menm ki fè manje, m konn fè 3 jou lakay mwen m pa fè manje. Si m te gen timoun mwen yo kòmanse gran, yo degaje yo pou tèt yo. Ok? Kote m pral jwenn 200 dola kounye a pou m al fè makèt pou m met nan kay pou m okipe fanmi k ap soti ann Ayiti? E pa yon jan Baden fè pou l detri nou, nou menm ki isit ki fon ti ekonomi nou pa menm ka viv nan. Se pa yon jan Baden fè kounye a nou menm, sa vle di ti kòb nou te konn fè isit lan, pou nou pran li pou nou okipe fanmi nou avèk isit, paske l konnen pa gen travay pou Ayisyen isit. Pa gen travay pou pèsonn moun, e pa menm Ayisyen sèlman. Menm gon pitit fi m la, l gen 1 an depi l ap chèche travay, li pa janm ka jwenn travay. Mwen menm, mwen bezwen chanje travay mwen, m pral nan 1 an edmi la depi m ap chèche travay. M ap travay wi, men m gen 1 an edmi m ta renmen chanje travay m ap travay la, pase yo pa peye m ase. M pa ka jwenn travay. Pa al pale pou Ayisyen k ap vini, ki pa gon edikasyon. Pase moun sa yo pa soti, anpil ladan yo sa k soti Siri, Lèbani, sa k soti Ikrenn yo, si moun sa yo gen edikasyon, si se pa moun ki pi ba yo bay humanitarian, nan peyi laten yo gen anpil moun sa yo gen pwofesyonèl yo ka travay isit, si yo jwenn travay la. Men Ayisyen, ki travay Ayisyen pral fè? Al okipe de ti granmoun? Menm taksi yo pap ka fè pase lontan te gon te gon on panyòl, te gon italyen ki te konn fè fo lisans pou ayisyen isit. Yo kenbe ayisyen, yo kenbe pon italyen sa a lontan. Pase w gen ayisyen ki vin isit menm on tès egzamen lisans yo pa ka pase pou yo fè lisans lan. Se pa yon jwèt li ye pèp ayisyen. Li lè pou nou sispann dòmi, reveye tèt nou pou nou wè jwèt sa ap jwe avè nou an kounye a. Moun sa yo nou bòde vin sou kont nou sou Baden. Kisa nou pral fè avè yo lè nou pa ka okipe yo ankò? Yo pral kale bouda nou? Yo pral pale nou mal? Pase anpil nou menm se travay nan ti granmoun, sa ki pa gen chans ki t al lekòl ki p ap travay antanke yon nurse, antanke yon LPN, yon LPN avèk yon oksilyè, ki jan de djòb Ayisyen fè isi? Se pa bourike nan otèl, se pa kouvri kabann nan otèl, se pa lave nan laundry otèl, se pa fè taksi, anpil nou menm se pa bòs nou kondwi, e pa truck driver nou fè. Anpil Ayisyen, se pa nou pil nou menm non ki gen chans ki fè inivèsite nou isit k ap travay sou yon djòb nan ofis. Anpil nou menm fè efò, men m pa kwè nou 100%. 95, 97% Ayisyen isi se vye djòb y ap fè pou yo bay tèt yo lavi, pou yo okipe tèt yo, pou yo okipe fanmi yo an Ayiti. Anpil ladan yo fanmi yo kidnape yo. ti voye kòb ale tire fanmi yo anba men kidnapè yo. Biznis kidnapè sa, èske nou konnen se yon biznis entènasyonal li ye? Bank k ap blanchi lajan pou yo? Kote ti grapyay sa yo nou genyen k ap mache avèk yon zèl sapat nan pye yo, k ap mache kidnape nou, k ap mache touye nou nan lari a? Kote yo ka kontre milyon dola sa yo? Se pou yon biznis byen detèmine pou entènasyonal la li ye. Zam sa yo k ap antre an Ayiti a, se zam ki vann 10 000 dola, 15 000 dola. On chak grenn e sa nou rele boulèt. Ok? E minisyon, chak grenn nan se pa 7 dola l vann? 7 dola US, kòb sa ki kote l soti? Se pa Ozetazini li retounen? Pèp ayisyen, mesay la, anpil nou menm, sitou anpil jounalis isit. On sèl jounalis mwen wè ki pa dakò envansyon pou ale, sitou Kenya, peyi Kenya plen ensekirite, plen kidnapin, plen vòlò. E military Kenya, polis Kenya pa respekte citizen lakay li. Se nou menm yo ta pral respekte? Lè fini se anglè yo pale. Ayisyen pa menm pale franse. Kounye a, lè w voye yon peyi kounye a ou bezwen milti, milti, milti dimansyon ras vin touye nou, e pa yon genocide yo pral fè sou nou? Se yon lòt Rwanda, wi, yo pral fè sou nou an Ayiti la, avèk pote maladi ba nou. Nou better kale je nou, ouvè je nou, pase bra kale sa te kòmanse bay yon solisyon avèk jèn gason sa yo k ap mache teworize nou an Ayiti. Pase Matisan se min li ye. Kwadèboukè se min li ye. Tout ou rive la Dominican Republic, yon pakèt kote se min yo ye. Yo egzamine teren an, yo konnen egzakteman kisa k an Ayiti. Se nou menm ki pa konn kisa nou ye. Men kounye a, lontan yo potko konnen, yo potko te la, yo potko gen teknoloji an. Lontan tè a se kafe, kakao, sik, li te konn bay etivè avèk yon pakèt lòt, avèk yon pakèt lòt pwodui. Men kounye a, pwodui ki yo jwenn ki gen anba tè nou an Ayiti, li pi rich pase pwodui lè zansèt nou yo t ap travay nan plantasyon an. Enben, m ap kanpe sou voice lan paske m konnen nou pa tande, nou pa tande mesaj sa, n ap konnen se radote m ap radote. Paske anpil nou menm bezwen al nan krèy, anpil nou menm bezwen al kouche timoun nou yo nan otèl an Ayiti, nou kite madanm nou, fanm nou isit, n al fè krèy a timoun nou yo. Anpil nou menm gason ayisyen yo ki ap viv nan peyi etranje, se sa nou fè. Ok? Nou bezwen al fè moun wè n ap byen viv Ozetazini e nou konnen nou p ap byen viv, se yon peyi, se yon peyi esklav li ye. Ok? So sa vle di, nou ta renmen, e pou di nou kilè Nasyonzini, Nasyonzini ba nou kolera, l ba nou tranbleman de tè, kounye a yo bezwen al ba nou ibola, yo bezwen al ba nou move lafyèv. Kounye a nou ta renmen anpil nou menm nou ta renmen military fòs antre nan peyi a, enben se pa pou nou yo pral nan peyi a, yo pral pwoteje biznis Boulos, yo pral pwoteje biznis, biznis Cherif Abdala, yo pral pwoteje Mez, yo pral pwoteje Kawoli, yo pral pwoteje tout gwo biznis n ap gade an Ayiti ki pa pou nou, yo pral pwoteje anbasad yo, yo pral pwoteje yon pakèt kolon siryen labaniz avèk entènasyonal gwoup la. Pa gen okenn anyen ayisyen. Mache ayisyen yo ap toujou boule. Pèp ayisyen ap toujou pwomennen avèk yon ti sèvèt benyen nan tèt yo. Pèp ayisyen ap toujou nan mizè. Ap toujou p ap ka travay agrikilti. Latibonit ap toujou nan menm bagay la pase jèn gason sa yo se pou yo y ap travay. Y ap toujou ofri nou viza pou nou kite peyi a pou n al nan lòt peyi pase Ayiti se yon paradi li ye, se nou menm ki pa konn valè Ayiti. M ap kanpe la avèk mesay la. Mesay sa a, pataje l, rele anmwey pou Kenya pa antre an Ayiti, rele anmwey pou okenn international intervention pa antre an Ayiti, mande pèp ayisyen pou leve kanpe. Nou gen ansyen military nou yo ki retired, ki an pansyon nan tout planèt la, mande yo pou y al ba nou kout men an Ayiti, yo pa bezwen okenn pèmisyon nan men depatman leta. Pran endepandan nou, peyi a gen on libète, Ayiti se on peyi ki lib li ye. Drapo peyi an se nwa avèk wouj li ye, se pa drapo Divalye. Drapo, amori peyi an se de lyon avèk on kòk. Konstitisyon peyi an se mey 1805, endijèn peyi a, peyi a gen military force ki rele lame endijèn ki gen yon drapo fonse ble avèk wouj. Pran endepandan nou, kòmanse rele non zansèt nou yo, mete relijyon nou yo sou kote pou nou, pou Rwanda, pou bann military force avèk gwo zam yo pa al lage bonm sou nou jan yo te konn fè l Site Solèy. Sonje yo di nou y ap touye nou tout pou yo fè nou kouple avèk lòt nasyon. Gon yon lè n ap chèche on pèp ayisyen ki te an Ayiti, nou p ap jwenn yo ankò, petèt sa k te gentan ap viv isit la. Ayiti se manman imanite, ou wè si Ayiti detri, lemond ap detri. Nou menm ki panse nou byen. Ozetazini paske n pa tande zam grenn bal nan tèt nou maten, midi e swa. Yo p ap kouri dèyè nou, pran valiz nou, pran nou, kidnape nou, foure nou nan machin. E pa tout kote Ozetazini non, plen krim nan peyi Ozetazini yon pakèt lòt kote. Men si w rete nan yon zòn sa pa rive w, pa panse se byen ou byen. Pa panse sa p ap rive w. Sitou nan bagay Baden nan, ou gen yon bann gang ki antre an Ayiti, yon bann ti jenn gason nou yo ki te nan gang, ki t ap teworize pèp la an Ayiti, ki antre sou bagay Baden nan. Enben, nou pa konn ki lè yon lè konsa nou p ap ka mache nan peyi Ozetazini, pase li te konsa yon lè nan New York. Li te konsa yon lè nan Chicago. E nan Indiana, gen yon pakèt kote Ozetazini, se kouwè se Ayiti li ye, plen krim nan lari a. Ebyen, rele anmwe pou nou tounen ale rebati an Ayiti, se pa voye kòb pèsonèl sèlman bay fanmi nou, li lè pou nou met tèt nou ansanm pou nou kòmanse travay, pou nou bati an Ayiti, se pa fè ti biznis pa nou sèlman, se nan fè ti bagay ak tèt nou sèlman ki fè nou toujou panse Siryen entènasyonal vòlò yo ka bare nou nan peyi an, se nan fè ti bagay pou kont nou, demapa, pase nou pa met tèt nou ansanm pou nou fè yon fòs pou nou bati an Ayiti, tankou yon pakèt kote an Afrik fè l, tankou yon pakèt kote nan Palestinyen fè l, kote n ap rele Izayèl la, se Palestinyen. Si nou vle konprann, n a konprann. Bon atandè, sali. M ta swete nou tande mesaj sa, nou pataje li. Se rele anmwe dèyè tout entènasyonal, Ariel ilegal pou tout kontra, tout vye, tout sa nou rele konstitisyon ki an Ayiti, tout moun ki yon konze, ki siyen konstitisyon, ki fè konstitisyon, apre konstitisyon 1805 lan, me 1805 lan, ou se yon konze lanati ap revanje avèk ou de jenerasyon an jenerasyon. Paske peyi a, yon konstitisyon ka amande, men ou pa ka chanje konstitisyon. Yon konstitisyon, se batistè peyi a li ye. Mwen salouwe nou, mwen di nou mèsi. Si nou jwenn videyo sa, pataje l. Babay.